Yo, cheri, sa k ap fèt la menm? Wè swa m pa t rive kote w menm, m te gen aksyon m t ap fè. Sa k fè m pa t rive, bebe? Oh. Talè, cheri, sa, cheri, m ap pale avè w. M jwenn misye la, ann ale, papa, ann ale. Ou jwenn misye? Ann ale menm. Ann ale, ann ale. Misye la menm. Sa l te ye, bòs sa ye? Ou mèt di li ye, bòs sa ye? E pou Bòs sa. Ti jan m di w la, kouzen, fè pridans, papa, jere bagay yo, men. Apre sa, papa, ak gen menm, ak gen menm, papa. E kòman madanm ye menn, pitit menn? Madanm nan la menn, mwen e gwo y ap gwo nan kay la, m pa konprann anyen. N ap kale kò nou, papa. Bebe a la, l ap avanse, ou konnen, kounya l kòmanse fè ti rale, rele manman, papa menn. Ah, ok, sa ye, papa. Ou wè misye? E mwen k bay misye yon ti fanm menn. A di depi w poze w, m ka lage bagay nan men w. De tout fason, bon ti bagay menn. Ou konnen zanmi w fenk vini, fò w moutre l lakay mwen yon lè tou menn. Ya, oh, m ap vin lakay w. Sa k pase, fòk nou planifye yon jounen demen kòmsi nou ka al distrè nou menn, pou n al nan distrè n nan plaj la, nan ale ak fanmi an, byen ke misye poko gen moun. Ya, e sa l ye, sa l ye. Paske misye di l gentan gen yon moun, m pa konnen. Wi, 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 pou misye rele moun li an. Bagay sa yo, menm ke moun nan gen mari, bagay sa yo, di l fon jan, se si yo l ap bay mari. Fò n mache, fò n moutre m peyi a, mesye. Ebyen sa k pase, n ap rete an kontak, m p ap ka rete twòp non menn. Ah, ebyen. Moun yo lakay la pou kò yo menn. Ah, ebyen, ou la se menn. Lage menn. E kòm nou di ba, n ap rewè ankò kolòn. E kòm nou di menn. Pa gen danje, pa gen danje. Ebyen ok, lè m ap vin a misye, m ap rele w menn. Ebyen ok. L ap byen pase. Ok, pa renmen kajou, pa renmen kajou, pa renmen pase. Wi. Fò nou manje yon bon pizza wi jodi a se yon bon. Anben ok, n ap manje. Nou pral byen entertain nou la, dayè m pa renmen kajou, pa renmen kajou. Non, ok, nou gad sa la. Sa nou fè? Pa gen pwoblèm, ou pral sèvi avè m kounyela. Dakò. Wi mesye, ou te rele m wi. Wi, bonswa madam. Wi, bonswa. Ou mèt chita wi. E m pa konnen, yo di m m wè w ap byen travay, m pa konnen èske ou renmen travay la, èske se esplike w. Ok, wi. E kòman w santi w menm? Bon, m gen 3 jou nan travay la. Jodi a ban m 3 jou, men m santi m bay bon sèvis, men m pa konn si mèt travay la ap vle l jan m fè l la. Men m santi ke m travay, m ba yo bon travay, m pa konnen. Non, e ou renmen travay la? Wi, m renmen l, poutèt ke m te chita lakay, m pa t ap fè anyen. M kwè ou te kalifye pou travay la depi jou ke Dakò, dakò. M pral moute grad ou. Ok. Nan travay la. M remèsye w pou sa, wi. Men, bèl moun tankou w, si w pa ta panse si m ta fè w jwenn yon lòt travay. Bon, Kalifye. Tout jan se avè nou m ap travay la, ou menm chèf lan, e nou de a m rekonèt. Si tankou nou ta vle vire a biznis nou lòt kote, pa kèl lè nou rele m, m pral travay ansanm avè nou. M pa gen pwoblèm. Ok, paske, ou konnen mwen, m te gentan pale avèk patwon an pou ou, paske se mwen ki fè w jwenn travay sa. Gen de grad lè y ap moute w nan travay la, gen yon jan ou dwe ye. Bon, e pa tout bagay ou konnen nan lavi, men kijan ke nou ta vle ke m ta rekonpòte m ankò bagay. Men an patwon, m ka di w yon ti bagay. Wi. Ou pa gen mari? Bon, m gen yon mouche, m gen mouche marye men nou pa ansanm. Mesye sa nou pa, nou kite 2 se tan nou kite. Ou pa divòse? Non. L ap fè, li nan, l ap banbile nan peyi a, men mwen m lakay Matinit. Men ou konnen, m pral gen yon fason la pou m wè si m te ka moute w pi wo toujou nan travay la. Men ou konnen mwen avèk ou, fòk nou te ka alèz. Bon, mwen alèz la pou mwen menm, m pa konnen. M p ap ba w manti, ou konn sa k genyen? E fòk nou rive lwen. Lwen? Wi. Paske, e se sa k pral fè w kalifye plis toujou. Bon, kòm m pa konn ki tout, nan tout fòm dyaloge yo, ki dyaloge ou pral dyaloge avè m? Depi se fi w ye, gen yon kesyon yon gason poze w, ou dwe konprann sa l vle di w la. Bon, m pa ka fin di w m konprann, paske tout moun sou tè a, e pa tout moun ki fin konprann yon bagay. Kòm m gen kèk kliyan m pral sèvi la, ban m al sèvi yo, n a gen tan pale. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann repons ou paske m vle pou grad ou moute pi wo toujou. Non, m pa gen pwoblèm pou grad la, men fò m konn pou ki nan ki fason. W ap konprann se fi w ye kanmenm. Se pa fòseman fòk m devwale w tout sa k genyen nèt. Bon. Ban m al sèvi kliyan. Anben ok, pa gen pwoblèm. Depi e fi ou ye, gen bagay depi yo di w gason di w li, ou dwe kòmanse konprann, mete w sou. M pa ka konprann paske m konn sa gen nan gason. M ta swete ke pou nou retounen pou vin avèk repons mwen. Bon, n ap gade. Timoun men pizza a wi. Ok. Nenpòt sa nou gen bezwen fè m konnen tande. Ok mèsi. Sèlman w fin manje pizza papa, aprè sa pou ale. Ay m pap kenbe w la ok. Pou talè ki pa ka kanpe nan tèt mwen. Premye fwa w konn Elizo menm? Ah ok. M fin manje pizza sèlman m pa tande pitit. Wi, alò cheri. Ou rive deja bebe? Ah ok ok. Non m te jis rele w pou m konn si w rive bebe. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. N ap pale cheri. Ou deja fè m fache deja. Ou deja fè m fache deja paske e jan w ap konpòte w nan kay la la, se pa yon bagay ki fè m plezi menm. Ou konprann sa m di w la? Ah, sa m wè flanè w ap flanè. Ak kiyès ou t ap pale? M pap ba w manti cheri, nan travay la la, m gentan jwenn yon bèl ti mennaj la, ou konprann. Kisa? E trè pwochènman la, ou konprann sa m di w la. Ou fè 4 an nan travay la epi ou la. Oh, bon cheri, bon m pa ba w manti, m gentan satisfè la, ou konprann sa m di w la, e trè pwochènman la, l ap vin viv nan kay la ansanm avè m. Ou konprann sa m di w la? Wi, e m kwè w ap konsidere l kòm plis ke manman w. E li trè pwochènman li gen pou l vin viv nan kay la la ansanm avè m. E m kwè w ap renmen l. Paske se yon bòn moun li ye. Ou konprann sa m di w la? Men travay sa e tann ou t ap tann ou tout tan. Ah, m p ap ba w manti, se travay Bondye ye cheri. Paske lè w ap gade pou w wè la, m t ap soufri sa paske talè ou menm, ou pral nan inivèsite, sa vle di pou seri de bagay ou p ap gen tan pou yo. Fòk m gen yon moun la ki pou ede w. Ou konprann sa m di w la? Dakò? M kwè w ap Bon, ou konnen cheri. Non, ou konnen kòman bagay yo. Men, te lontan ki te gen bagay, fè lane dèyè yon fi. Kounye a depi ou jwenn fi a, ou konprann, se la pou la, nou fè sa, ou konprann. Pa yon jwèt nan bagay yo cheri. Yon moun k ap sipòte w, e m kwè w ap renmen l, l ap renmen w tou. Ok? Non, non, pa byen fatige w cheri. Ou konn papa w p ap fè nenpòt ki chwa. Ou konn papa w p ap fè yon chwa ki pou kont ou. Ok? Ou mèt konfye nan mwen. Dakò cheri? Men, Maga, pale m non. Ou pa janm di m sa w ap regle menm. Paske m konnen ou pa sa pa gen mennaj. Men ou pa janm pale m de vi w menm non. Bon bagay avè l la ye. M pa janm pran nouvèl li, li pa janm pale avè m ankò, m pa konn sa k pase. Men anben, li gen yon pwoblèm ou byen? M pa konn si l gen pwoblèm, mwen konsa m pa janm tande l, m rele l nan telefòn li pa reponn telefòn mwen. Men Maga, si m pa t kesyone w la, m pa t ap konn anyen non, sa vle di ou t ap fè bagay yo la siptikman, nan wè l la? Non, m t ap tann, m t ap tann pou m te di w. Men kilè, e si m te mouri, e si m te mouri jodi a menm? Ou jèn toujou, poko ap Ou pa mouri. Maga, m pa renmen jan w ap fè bagay yo non Maga. Mwen konnen m pa t ap pati. Non men si e mwen k papa w, se mwen ki konfyans ou. Wi men m t ap tann lè a. Ou t ap tann lè a? Ou t ap tann lè a? M kontan pou ou wi Maga. Anben kontinye tann lè a. Sa vle di ke si m pa t kesyone w la, m pa t ap janm konn sa k ap pase. An wè l la. Ah, pa gen pwoblèm non Maga. Sa vle di ke konsa w ap fè m gade kòb mwen, w tande? Maga. Nou gen pou n pale sou bagay sa a toujou, tande, pase plis toujou. Pase m gen yon randevou la. Si m pa t gen yon randevou, pase fòk m ale. Men lè m tounen, fò n pale sou bagay sa a plis toujou. Pase jan m wè a la, e gen yon konkonbrèt, tande. M gen pou m pale avè w plis sou bagay sa a toujou. Dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Bonswa, kijan w ye? Anfòm wi cheri. M t ap mande w, se m ta konn si w rekonèt mwen ke m rele Tchago. Tchago? M pa konnen non. Bon, m pa konn fanm Tchago pou m konn Tchago cheri. M pa konnen. M konn tande yo pale de yon moun konsa o Brezil. O Brezil m konn li. Thiago Silva. Ou konsa espire. Depi an 2015 espire. Men nou nan 2021. Konsa espire. Ok. fache anpil la, wi, menn. Ok, kounye a prè? Kòman w ye menm? Wi, m prè, wi. Ebyen, ann ale. Bonswa, kijan nou ye? Nou anfòm, Aliz, e ou menm? Mwen byen. Yon moun m ap chache, m pa konnen. M pa konn si nou wè l oubyen si nou rekonèt li. Kòman l rele? Li rele Djabo. M pa konnen l non. Ou pa konnen l non? Ban m plis enfòmasyon de li pou m wè si m ka konnen l. Ah ok, men si nou pa konnen l, m ap montre nou foto l. Ah ok. Ok, m sonje m konn wè l konsa wi. M pa tèlman raple m li non. Anben ok, n ap ede w chèche l. Men m pa konnen l non. Anben ok. Chèche m ap chèche l sèlman. Anben, w ap tou ban m nimewo w pou m ka, pou nou ka rete an kontak. Ok. An m ba w nimewo a non, petèt. Ok. Non an se Tcharika. Tcharika. Ah ok. E ou menm? Naïka. Maga mwen menm. Maga, non pa m se Maga. Ok, dakò. Enchante. Mèsi. N ap toujou pale. Dakò. Madam! Bonswa madam. Bonswa. Yon enfòmasyon m t ap mande w. Ok. M ap chache yon moun ki rele Tyago, si w rekonèt li oubyen si w konn wè l. M pa rekonèt Tyago sa non cheri. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Oh! Oh! Misye sanble ak Tiago wi menn. Tiago? Ah wi. Ou rive sou li? Non monchè, nou fèk wè yon moun epi nou pa rive sou li. Ah men, al fè foto l, al bò kote l la ou fè foto l. E lè foto m ap fè wi menn. Ou vle fè foto l? Al fè foto l.